Wi, frè pa m, m ap koute w. Nan Matye, Ak 9, vèsè 18 la. Ak 9, vèsè 18. O menm enstan, se sa? Au même instant, il tomba de ses yeux comme des écailles, et il recouvra la vue, il se leva et fut baptisé. E nan Ak 9, 18 la, il est question de la conversion de l'apôtre Paul, qui était Saul à l'époque. Et les écailles qui tombaient de ses yeux, pa bliye, Jésus-Christ avait frappé Paul sur la route de Damas, nan Actes des Apôtres chapitre 9 la, efektivman, n ap li la a. E Pòl pral tonbe avèg nan frap ke l pran sou wout Damas la. Kris pral voye Ananyas, son disip, vin batize li. Mentnan, nous avons ici le baptême automatique, men ann dakò ke Paul n'était pas un ignorant de la parole de Dieu, il est vrai c'est sa première rencontre avec le Seigneur Jésus-Christ. Mentnan, nan Ak 28, vèsè 19, 20 an, nou di c'est encore la même chose, dès que moun nan kwè, moun nan vle batize yo dwe batize l. Je suppose c'est la philosophie de la question qui est posée en ce qui concerne l'imminence ou l'automatisme du baptême. Pou yon moun batize, se yon sèl bagay li bezwen, se kwè. Bib pa konn afè ki koulè rad l ap batize a. Bib pa bezwen konnen èske se pastè, èske se frè, èske se sè, èske se dyak k ap batize l. Bib pa konn afè klas batèm nan. Bib pa konn ki mwayèn pa ki mwayèn li fè. Afè pou legliz reyini pou yo di si yo dakò, si yo pa dakò a. Afè marenn, parenn nan batèm nan. Bib pa konn sa. Dakò, mèsi, mèsi bokou, pastè. Mèsi sèvitè, Bondye beni w. 36.